Pè Anéris, bon, di sa Bondye fè pou ou. Mèsi. Mèsi, pastè. Ede m di béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Nan vi pwofàn mwen, pa antanke kretyen, se youn nan sitiyasyon pi difisil ke m ka twouve m, pale de mwen. Men m panse li s on bon bagay. Li s on bon bagay pou m pale w de 16 an, 16 ane de péripéties, de calamités, d'amertume, de gémissements, de lamentations, de toutes sortes, ke m konnen jiskaske te rive dat 9 novanm dènye kote m te resevwa Kris nan lavi mwen. Non mwen se Espérandieu Anéus. M se moun Petite Rivière de l'Artibonite. Mwen inisye nan loj La Terre Promise nimewo 57, Orient de Petite Rivière de l'Artibonite. M fè plizyè pakou ke nan lòt lè m a gen pou m pale avè w antanke o pwendvi sosyal e familyal, men aswè a m ap atake avè w antanke mason, antanke vénérable de la loge, antanke trè saj Atè Sata, antanke trè éminent commandeur, antanke maître Z, antanke éminent commandeur de Templier Kadosh. Sa yo se tit. Mwen se yon trè gran enspektè 33èm, depi o nivo de la franc-maçonnerie. E mwen, o nivo de rit ekosè, ansyen e aksepte. E o nivo di rit dyòk, nou se éminent commandeur, responsab chanm yo ta rele des Templiers Kadosh, ke yo rele komineman TK. Depi lè m antre isi, nan Palm Beach la. Men li se yon devwa pou chak mason, e yo toujou rekòmande mason an, kèlkeswa kote l rive, se chèche kote yon loj ye. Menm jan a yon kretyen. Yon bon kretyen, kèlkeswa l ta sot Ayiti, epi l ta tonbe nan Palm Beach la la, y ap di chèche yon bon legliz kote l santi l ka beni pou l rantre. Ebyen, mwen t ap chèche yon loj. Sa te pase anviwon 3 zan. Lè m resi resevwa yon loj oubyen konnen lokasyon de yon loj, loj la te an tranzisyon. Li t ap pase de Delray Beach pou vini nan Lantana. Te genyen yon venerab, paske chak loj dirije pa yon moun, yon administrasyon, men an tèt administrasyon sa a, gen yon venerab. Venerab la sa a, ki pa t yon bon moun, li te kondwi atelye a. Atelye, lè m di atelye, se lasanble dè frè mason. Lè yo chita e ap fè sa yo gen pou fè a, yo di, ekip la, gwoup la, fòme yon atelye de travay. Li te tou pwofite fè zafè pa l e mete tout lòt moun ki t ap swiv yo a nan movèz direksyon. E pami moun ki te pran movèz direksyon yo, m se moun ladan yo paske mwen t ap swiv li tou antanke venerab. Kisa l te fè? Li te jwenn yon tèt mò. Tèt mò, yon crâne. Apati de yon seremoni, yon rityèl, yon seremoni masonik, li te bay tèt mò a vi. E lè tèt mò a pran vi, li vin devni yon antite. Se kòmsi se yon espri, ou ka voye l, ou ba l misyon pou l akonpli. Men mòs lak li, pou m ta di w, se move misyon. Paske li se yon espri enpir. Venerab la pase tan Paske si w parèt nan yon loj, w ap wè gen yon otèl ki nan mitan loj la, ke yo rele otèl dè sèman. Se la, lè ou resevwa yon mason, ou met ajenou, yo fè w di sèman yo, e lè y ap ba w lòt grad, lè y ap egzalte w a yon nivo siperyè, yo fè w met ajenou, yo fè w fè sèman sou otèl sa. Venerab la te pase tèt mò a, ki vin yon antite a, anba otèl la, sa pèmèt tout moun ki vini nan loj la t ap nouri l avèk enèji pa yo. Li vin tèlman te yon ti jan fò, tèlman pwisan, pa gen pyès moun ki ka di Venerab la anyen nan loj la, paske se li ki se sèl chèf. Pa tèlman li pran otorite fizik, men se otorite espirityèl ke l genyen an pa rapò avèk espri ke li tabli nan loj la. E de la, Venerab la pase 3 zan, paske manda yon venerab mèt nan yon loj dire jeneralman 3 zan, amwen ke gen yon pwoblèm, yo ka pwolonje manda l oubyen kèlkonk. Men d'une manière générale, se 3 zan. Yon lòt moun vin nan tèt loj la. Men pouvwa venerab la te tèlman byen branche, byen chouke, pa gen pèsòn ki te ka retire kle a nan men l. Paske sitan ke w te venerab nan yon loj, manda w fini, ou bay dechaj, ou remèt kle, tou sa ki te nan men w, ki te an posesyon w, ou remèt li avèk nouvèl administrasyon an. Se te toutafè kontrè fas avèk venerab sa a, paske li te gen twòp pouvwa. Venerab ki vini an fè yon premye atanta. Li chanje kle a. Chanje seri ki nan pòt la. Li di, o, mwen bezwen rantre pou chanje seri ki nan pòt la. M genlè pa sa m ye a ankò. Enben, di, met gason sou ou. Epi, venerab la, nan yon mwa konsa, kouri kite loj la, paske l pa ka kenbe. E lè l ap fè seremoni, lè loj la ap travay, li gen yon bann bagay, li gen epe kwaze, eksetera. Pou l wè si l a kenbe, pou l fè 3 zan tou li menm antanke venerab. Men l pa kapab. Mwen menm, ki fèk vini, ki kwè nan lajistis, ki kwè la franc-maçonnerie, c'est une association d'hommes éclairés, fèk vin sot Ayiti, m ap pale franse. Men pou otan ke sa ki te la te pi fò ke franse. Espri sa ki te fò. Tout moun ki anndan, li oblije gen kontwòl tout moun. Kite m ba w egzanp. Gen yon frè, un ami à moi, ki gen randevou nan imigrasyon. Epi ki ale, li fèmen telefòn li, epi l ale nan randevou a. Lè l soti, li met telefòn li on. Premye moun ki rele li, se venerab la. Li di, m wè w t al nan imigrasyon, tout bagay oke, kenbe la, en, frè m. Li gentan konnen l t al nan imigrasyon, e tout bagay oke pou li. Se te yon sitiyasyon de twoub, difisil, paske chak moun ki fè pati, ki se manm loj la, gen yon pwoblèm kèlkonk. Sa ki gen pwoblèm nan fwaye yo, divizyon nan fwaye, sa ki divòse nan 2 mwa, sa ki pèdi travay yo, sa ki anvoute sou yon fòm oubyen sou yon lòt, paske tout pwoblèm yo, yo vini de diferant manyè. Men tout moun gen pa w. Mwen ki vini epi ki jèn frè, epi ki pale avèk un peu d'accent de vérité, epi k ap eklere je frè yo, paske antanke mason Ayiti, ou gen plis tèren pou fè egzèsis. Ou gen plis bagay ou ka fè an Ayiti. Paske ou ka rantre nan simetyè lè ou vle, ou ka antre nan Kafou, fè sa w vle, pa gen moun k ap poze w kesyon. Ebyen, lè frè ki sot Ayiti a vin isit, li pli enstwi masonikman ke sa ki enstwi isi yo. De là étant, on jou vandredi, madanm mwen la vin nan vèy de nwi, epi mwen jwenn ekip frè yo k ape pale de tout et de rien de la franc-maçonnerie. M sonje ke o kou konvèsasyon an, mwen di yon bagay. Epi frè a fè konsa. Venerab. Li pa di anyen. Epi nan aswè, lè m al dòmi, m wè yon moun ki rache dan m. Epi, pwoblèm mwen kòmanse. Difikilte m kòmanse. Nan next day, nan demen, m pa ka ouvè bouch mwen. Epi m di, ah, se yon moun k ap fè m peye sa m, yon bagay m di pa bon, paske mwen se bouch mwen m pa ka ouvè. M pa ka ouvè bouch mwen jan m ap pale la. Kidonk, se sa m te di a, ke misye pa dakò, epi l di m ap fè misye peye bouch li. Mwen menm ki se mason, m di, bon, m pran yon gode dlo, mwen pran yon balèn blan, epi kite m wè ki sa ki genyen. Mwen kouche, mwen fin pale nan balèn nan, avèk gode dlo m, epi m mete l bò tèt mwen, fò m jwenn yon mesaj. Sito ke balèn nan ap boule, lè l fin boule, li rive nan nivo dlo a pou dlo a etenn li, faudrait-il que un message ne soit pas venu. Epi lè m gade, mwen se venerab la k ap tape m. Yon venerab nan yon loj se ta yon tankou yon pastè, paske tout lòt moun yo depann de li un peu. E li pote yon tit, yon tit de vénération, moun ki ta dwe un peu rayi mal et apprécier la vertu. C'était tout à fait contraire. Twazyèm jou, m santi ou konn lè w pran yon towo, yon bèf, epi tout fòs li se nan kòn li ye, epi moun nan kenbe m nan kòn, epi l ap fè m konsa. M kòmanse, pye m kòmanse pèdi tè. M pa isi. Je prenais mon téléphone et je faisais un appel au vénérable maître de la loge. Et je lui ai dit, venez, m bezwen w, wi. Li di wi, paske li tèlman dous de pawòl. Oh oui. Le méchant s'accuse de yon langaj ki tèlman dous, ou p ap konprann se li k ap fè sa. Li di w, frè m, oh vini non, oh wi, a kilè w ap vini? Wi, m ap la, m ap lakay mwen. Epi m pran machin mwen, m kondi, m al kay venerab la. M di, Vene, ou konnen genyen yon kòd ki pase nan tout loj, ce qu'on appelle la houppe dentelée. C'est l'ensemble, la fraternité maçonnique. Sa reprezante tout frè ki nan mayon an. M di mwen avè w nou kraze chèn nan. E m vin la pou nou resoude mayon yo. Li di, oh wi frè, wi, tout bagay oke, sa k pase? Men avan menm ke m al jwenn venerab la, m kòmanse pèdi tè. Men l pa tande anyen. Li konnen l pran m nan kòn. Li konnen li ka, se yon, li pran m se tankou yon ti pope m ye nan men li. Men, m pa fè pyès bri. M fè silans. Men l di, sa k ap pase la? E pa m pa tande frè Anéus. Li ta tande, fò m ta tande apre lanmou an pou y ap di priye pou frè Anéus. Men l pa tande sa. Li pran telefòn li, li di, frè Anéus, kòman w ye? M di, a, mwen byen. Li di, a, bwòdè pa m, m rele w la, m wè m pa wè w, m rele w. Si w gen kenpòt pwoblèm, ou mèt rele m, m ap asiste w, wi. Sa ankò te konfime ke se li k ap fè dezòd la avè m. Tout sa, pou yon dezyèm fwa, lè m al lakay vilnerab la, mwen madanm ni la, m di, Vene, sa n ap diskite la, yon pwofàn pa ka tande l. Ann sot deyò. Li soti trè saj. Pawòl dous. M di l, Vene, nou pa ka pran l konsa. An nou rekole, an nou fè fratènite a mache, an nou resere lè lyen. Nou bezwen resere ran nou. Li di, mon frè, pwoblèm ou an se egregò lòj la ki kenbe w. Egregò lòj pa janm kenbe moun. Lè m soti, m di, pito venerab la te di m se lwa manman m ki te kenbe m, sa ta fè plis sans. Malgre mwen menm, mwen pa yon adèp vodou, men sa petèt ta fè sans. Espri a kòmanse ap pran fòs, ap diminye. Lè m wè m pa kapab ankò, kòmanse vrèman anvoute. Se kòmsi m ta vle fou. Epi, m rele de twa venerab pase. Moun ki te venerab deja, epi m di, men sa k ap pase. Mwen pale avèk venerab la, tout sa m di l, li pa vle padone m. M rele nou si m ka jwenn yon ti asistans nan men nou, si nou ka pale avè l. Petèt, li ta user un peu de compassion à mon égard. Poutan, tout lòt venerab yo te gentan nan pòch lòt venerab la, paske yo menm yo toutouni, e li menm li gen espri avè l. Pèsòn pa ka fè anyen pou mwen. M rele yon frè ki te gen yon biznis restoran menm jan avè m, epi m di l, men sa k ap pase, men sa k ap pase mwen. M pa kapab ankò, paske kounye a m fè twòp tan nan silans. E m chwazi mouri avèk pawòl. M di l, mwen m rele venerab yo wi. Li di m, venerab pa ka fè anyen pou frè Aneus. Paske mwen menm tou m gen 2 zan depi m ap goumen a frè a, a venerab la. Li di w, venerab la di w l pa fè anyen? M di wi, li di l pa fè anyen. Li di, ann al fè yon ti eksperyans. Li di, pran 3 balèn blan o nivo apranti, paske koulè apranti se blan. M pran 3 balèn, mwen ouvè yon travay masonik o grad dapranti. Mwen limen balèn mwen yo, mwen priye, epi mwen pase, lè m pral sòti, kite balèn yo limen. Lè m pral sòti, mwen pase an dezyèm degre, ki se konpayon. Epi, m pran lari. M di konpayon yo, ann avanse avè m. Petèt lè m ap pale de grad masonik, nou ka asimile sa m ap di a la pi byen. M pran lari. Mwen pase nan kafou, mwen pran tè. Mwen peye, m mete 3 peni nan kafou a. Mwen pase devan yon legliz katolik. Mwen fè la menm choz. M ale nan yon mache, nan yon flea market, fè menm bagay la. E m ale nan yon simetyè, mwen fè menm bagay la. Paske yo di tout mal pase pa kat kote sa yo, avan l vin jwenn ou. Epi, m antre lakay mwen, epi m pran tè yo, m te mete yo nan chak papye, epi m te ekri kote m pran yo sou yo, epi m mete yo nan mitan 3 balèn k ap limen yo. M fè sa yon dimanch. Demen maten, lendi, boum, m tande venerab la lopital, operasyon. Epi venerab di, oh! Ebyen, m nan batay. Byeneme frè m, m pa t konnen si e a sa sa t ap abouti. Men l rive. Lè l rive, venerab la ale lopital. Yo di l fè apendisit, l ap bezwen opere rapid, etsetera. Mwen la. Mwen antre kote m te fè travay yo e m ap mande padon pou li. Men padon p ap sove m. Fas a mechan an, padon p ap sèvi. Venerab la rive nan yon nivo ke pou ranfòse antite a, li kòmanse fè sakrifis san. Gen lòt frè ki kòmanse gen gwo pwoblèm e k ap fini sou pye. Se kòmsi antite a ap bwè enèji yo. Bwè, pa ka kenbe kò a, chè la, zo a pa ka kenbe chè la ankò sou yo. Se te panik jeneral. Lòt venerab ki te nan loj yo pa ka remedye a sitiyasyon an. Yo di m vin nan loj, frè Anus. Ou pa ka kite loj la poutèt venerab la. Men lè m vin nan loj la, si w konn se dife k ap limen sou mwen. Si w konn se yon dife, bon m p ap di kouk non, paske ou ka gen yon fenn nan lè w nan yon kwizin sou tèt ou. Se dife k ap limen sou mwen. M tèlman pa bon. Men venerab yo, yo vle entèsede pou mwen, men yo pa gen ase de pouvwa pou yo fè sa. Yon jou, mwen leve, mwen wè tou nwa. M santi syèl la avèk tè a, ak tout sa ki ladan l pral tonbe sou mwen. E chak jou m leve, m pa gon jou m leve pou m wè solèy la k ap leve pou m souri. E sela pandan 16 an. Pa gon jou, petèt, ou gen dwa wè w kanpe, men moun nan pa konn sa k ap travèse w. E sa k ap travèse w la, li pa fizik. Moun nan gen dwa wè w byen pòtan. Men, li gen pouvwa sou kò astral la, sou nanm nan. Ou gen dwa byen pòtan, e nanm nan ap dechire anndan w. W ap dechire. Tout sa n fè pa ka rezoud pwoblèm nan. E moman sa pa gen anyen ka fè w panse, paske gen de mal. Lè moun nan gen anpil riz nan fè mal. Li gen tout fason. Ou konnen gen de lè moun ap fè w mal. Lè w konnen gon moun k ap fè w mal, lè sa w gentan nan mitan ou fon. Lè w konnen, lè w panse, lè w santi w gon bagay ki pa ale byen, ou gentan byen lwen nan mal la. E lè sa, e pa sitiyasyon ka remedye yon jou. Venerab yo pale, gen di, Frè Aneus, vini nan loj non. Petèt y ap wè si yo ka jwenn yon solisyon amyab avèk pwoblèm nan. Anyen pa mache. Venerab la di mwen, Aneus, vini non, vini nan loj la, vè minwi. E, nou pral, ou ka oke, wi. Lè m wè anyen pa mache, prèske pral gen 8 an de soufrans. M chwazi devwale tout bagay yo atò. Di sa m ap pase. M pa ka dòmi lannwit. Fwaye m tèt anba. Madanm mwen, m wè l ap bat kenenpòt bagay nan dòmi, li wè l ap bat on bèt, epi bèt la tounen mwen menm. Madanm nan ap rele anmwe! Men Anaïs ap touye mwen nan kay la. Pou madanm ou wè l ap bat on bèt nan dòmi. Bèt k ap atake l. Epi bèt la tounen ou menm. Epi, espri a fò, espri a fò, n ap goumen, n ap goumen. M reyini tout venerab yo nèt, M di l, men sa k ap pase, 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 men pwoblèm ki genyen, men nan nwit m pa ka dòmi, men je m k ap pike mwen. Epi se pike l ap pike je tèt mò a, epi tou ap fè nan je mwen, l ap pike dan, san ap sot nan dan mwen, tonbe atè viv, vif. M à la proie de toutes sortes de péripéties ki egziste. Lè m fin ekspoze les faits, paske lè sa yo te yon ti jan frèch, paske 16 an ap fè, chak jou ap di la yon bagay diferan. Li pa fasil. Epi yo bay venerab la k ap fè mal la lapawòl. Yo di, vini. Kisa w di de sa frè Anéus di a? Li di, m pa konn anyen de sa l ap di a non, paske m pa pase nan pyès degre masonik kote yo anseye bagay sa yo. Piske nan lòj la, tout moun gen pwoblèm. Gen yon frè ki konprann sitiyasyon trè byen, menm jan m konprann li an. Li toujou al manje nan restoran nan lè a. Epi nou toujou ap pale, l ap pale, l ap pale. Li di, frè Anéus, m konn yon frè ki soti Pòtoprens. Men misye gen de men. Li mason, men li osi ongan. M pa konn anyen de vodou. M di, well, si l gon bagay li ka fè pou mwen o nivo masonik, je l'aurais souhaité. Epi li di m, ok. Nou pran randevou, m ale Delray Beach, m al kay frè a. Lè m rive, li fè yon bagay pou mwen. Pandan 30, 45 minit. Epi, m antre lakay mwen. Nan demen maten, m wè frè ki te mennen m ale kote lòt frè ki te travay pou mwen an. M di l, ou pa jwenn yon apèl de misye, kisa l di w? Li di mwen, Anéus, m a gentan di w. Ok. M kite sa yon semèn. Lòt semèn vini, m di l, kisa frè a di w k ap bagay? Li di m, m ap di w wi. Kounye a m kòmanse bay. M di, ah, si repons misye pa ka soti, kite m ba l vag. Lòt semèn, misye vini, misye di m, monchè, m wè w pa pè mouri, ti pap. Kite m di w sa nèg la te di m. Li di m, ou se yon nèg ki vann. Yo genlè vann a chanpwèl, ou vann avèk antite. L ap difisil pou gen lavi. Men, m te a menm de kouraj. M di misye, wi, si se pou sa ou mèt te di m li menm jou a. M konnen m vann. M pa tèlman kè de vann mwen. M plis kè de pran m nan. Misye, si m ap pase tout mizè sa yo deja, w ap di moun vann mwen, sa pa tèlman enpòtan pou mwen, bon m nan mitan mizè. Lè tout moun te ka frèt, mwen m cho. Lè tout moun te ka cho, mwen m frèt. M gen pye mwen, m pa ka sipòte l. M leve yon jou, m jwenn bò epòl sa tout nèt fann avèk ajilèt. M pa ka benyen. Ok. Yo di m gen yon moun ki ka ede m. Malerezman, se yon frè e ki resamman mouri. Lè m al kote l, li fin tande m, li di m, wi, nou gen bagay nou ka fè ansanm, wi. Nan demen, menm moun ki te di te ka tande m nan, li pa vle tande m ankò. Paske chak moun m al jwenn ki pou ede mwen, espri misye a gentan entimide moun nan, nan demen li pa vle tande m ankò. E alepòk, depi w site non l, li konnen. Depi w site non l, li konnen. Si w ap fè yon bagay kont li, fò w pa repete sa a pèsòn e pou senp aji. E si w aji, anpil fwa fò w aji nan fènwa. Pandan tout difikilte sa yo, pwoblèm agoch, pwoblèm adwat, madanm pa ka konprann mwen. Li menm pou kont li, li gentan anvoute. Pase jwenn yon 200 moun, yo chak pote, ap pote flè ba li, ki se yon ekip mò. Li nan yon batay ki depase l. E l pa t fouge ase nan levanjil pou te reziste. Li pa t prè pou bagay sa yo, onètman. Lè m ale kote yon lòt frè, met ajenou nan pye l pou m wè ki kote m ka jwenn sekou, paske il semblerait tout est fini pou mwen. Tout bagay fini. Li di mwen, Frè Anéus, w ap pote sa, w ap pote sa, w ap pote sa, w ap pote sa, w ap pote sa. Li ban m yon lis bagay pou m pote. Nan demen, rele frè a pou jis m ap pale avè w la, pa janm tande l. Ou konnen lè yon moun fin ba w ti asirans, ou panse petèt sa ka bon, epi w ap tann kilè pou l jou, paske ou pa, mwen m gentan p ap dòmi deja. W ap tann kilè pou l jou, pa janm tande l. Yo vin bay venerab la sanksyon. Yo di li, jan bagay yo ye a, loj la vle kraze, fò w mete w apa. Men tèt mò a toujou la. Paske lè l sanble t ap fè li, li fè 7 jou ap dòmi nan loj la. 7 sware. Yo ba l sanksyon, bagay yo toujou menm pou mwen. M gon ti frè ki vini, ki te Bahamas, ki antre isit. Depi ti frè m nan vini, panm! Li atake l. Li pa menm konnen l fizikman. Epi ti frè m nan kòmanse pase mizè. Kounye a, piske mwen, li mal, mal pou mouri, sanble, pou yon rezon oubyen pou yon lòt. Ti frè m nan kòmanse wè mò nan dòmi. Li gon kranp k ap pran l, se anmwe l ap rele. Anmwe! Ti frè m nan gen ti pyès. De tanzantan, m oblije, mwen pou kont mwen, ap goumen avèk yon pwanya nan men m. Pou mwen, èske gon posiblite pou m jwenn yon ti lapè? Èske gen posiblite pou m fè 10 minit ret an pè kote m ta santi panse tankou yon moun, santi m fè yon ti, pran yon ti souf? Sa pa t egziste. Epi, ti frè m nan pase mizè. De tanzantan, m ap fil papye pou li, voye l Ayiti, pou mwen, pou m ka pran yon ti kalm isi. Anyen pa mache. Lè m nan tout difikilte sa yo, mwen di, ki posiblite pou m genyen? Èske m ka konvèti? Non, se pa bon opsyon sa. Pa kwè sa. Pa kwè sa ka ede m. Loj la kontinye travay. M santi yon lè fòs antite venerab la pran fòs. Gon bagay m t ap deal avè l, m santi kounye a ki enpe. E nan aprèmidi yo di, oh, frè entèl mouri wi. Kidonk, plis moun li bay, se plis fòs li genyen, se plis pouvwa l genyen, antite a bwè san. E konsa, ti frè m nan nan tout peripesi, mwen konsilte yon lòt frè mason ki trè fame, ki osi yon ongan, men yon ongan klasik. Si w wè l, ou p ap konn se yon ongan li ye. Frè mason. Li gen yon bòn fòmasyon entèlektyèl, trè klasik. Epi m ale kote misye. M ekspoze fè yo ba li. Epi li di m, w ap bezwen yon dra mòtyè, yon dra kote yo te mete moun mouri. M ap bezwen dis, m ap bezwen dat. Epi, m ap vini avèk yon kivèt, eksetera. Wi. M di l, li di m men konbyen dra mòtyè la ap koute, men konbyen des, epi m vin avèk rès bagay yo, m ba l kòb pou dra. Epi lè jou a rive, m ale. Lè jou a rive, li lave pye goch mwen. Pye m nan yon kivèt, li lave pye goch mwen, li kite la. Li di m, demen m a rele w, m a di w sa k pase. Demen, wi, li rele m. Li di m, pou kesyon ti frè w la, pa gen anyen ankò, paske yo gentan pran nanm ni. Wi, paske yo leve ti frè m nan pandan l kouche la kote n te rete nan Lentana. Espri a vin rele li e li akonpaye avèk des esprits voudou. Twa moun vini leve nanm ti frè m lan. Pandan l kouche, epi yo soti avè nanm li. Epi depi menm sware a, nan demen m wè ti frè m nan, li ka chita konsa. Ou mèt te fè bri, li p ap sote. Nanm ni pa sou li. Li di, ou pa bezwen enkyè de ti frè w la ankò, paske posiblite ki genyen an, li trè difisil pou misye vini. La ankò, m kondwi soti Fot Ladèdal avèk anpil tristès, dlo nan je. Ti frè m nan mouri. Epi li di m, li konnen gen anpil bagay ki ka fèt kont li. Men li gen yon kou ki pi di pou ou ke ti frè w la. E se kou sa w bezwen epanye. Li di w bezwen veye paske lòt moun ki nèg sa se manman w. Wi. M fè anpil manèv. Anpil manèv, paske m gentan konnen ti frè m nan ale, pou m epanye manman m. An depi de tou sa ki fèt, apre 7 mwa, ti frè m nan, manman m mouri, manman m tonbe. E de la, nan sitiyasyon trè delikat, trè difisil. Loj la vin fèmen. Li pran tèt mò li, a tout epe, li soti, li antre avè l. Epi, l ap chèche enèji pou bay, paske kounye a, pa gen frè ki reyini ankò, kote pou tèt la jwenn, pou antite a jwenn enèji, li antre nan yon legliz ki nan Robert's Lane nan, ki nan Maleluka. Li antre legliz, ap chèche enèji. Epi li antre legliz, yo ba li gwo manm, responsab, responsab gwo bagay. Responsab gwo komite nan legliz. Lè w di frè entèl, tout moun konnen l. M vwayaje m al Ayiti nan chèche sekou. Gen yon frè ki trè repite an Ayiti. Je ne vais pas citer son nom, très connu en Haïti. E ki gen anpil bagay maji nan li. M al konsilte frè a e wè l, li pale m, se moun Petite Rivière de l'Artibonite menm jan avè m. M rakonte li, li di wi m konn entèl. Nou te konn fè maji ansanm. Se mwen ki anseye li. Se li menm. Li konnen nan maji. Li di, se entèl k ap fè w sa? M di wi. Li di entèl? M di wi. Kounye a l ale, li inisye m nan yon lòt òd ki rele Eli Cohen, l'ordre des Eli Cohen. Li fin inisye m a yon seremoni, epi li ban m yon ti miwa, ti miwa Ayiti yo. Li vlope l nan yon mouchwa. Se ta prèske mouchwa moun yo konn sèvi nan vodou. Epi li di, rantre avèk ti mouchwa sa a, lè w rive, al pran pwanya w, pran pwanya trantyèm nan. Epi, w ap pran mouchwa, w ap mete l atè. W ap frape l, w ap pran epe a e frap, kraze l avèk le mo Nekam Adonaï Kedat El, ki sinifi vanjans Senyè selon ta lwa. M fè sa, m antre nan yon simetyè avèk miwa a, epi m fè egzakteman sa l te preskri m nan. Epi se kòmsi mechan santi li pran yon kou ekstrawòdinè. E depi lè sa a, jiska jodi a, li tèlman pè, li rete devan espri a 24 èdtan, li pa ka afford al fè 8 èdtan avèk blan. Si sa gen 10 an, li gen 10 an pa al travay. Kounye a, piske l pa al travay, mwen menm tou, m oblije al travay pou m siviv. E l kòmanse kreye m nwizans pandan m nan travay. Paske a chak fwa l ap pike, kote l pike a, m santi l kote m ye a menm lè m nan travay. Gen de lè m nan travay, moun prete atansyon avè m anpil paske m toujou gon jwèt defansiv m ap jwe ke m pa ka di pèsonn. Pafwa m ap fè sa, pa egzanp, sa, se kòmsi on moun k ap retire on bag. Se kòmsi on bagay ke ou santi e ou voye l bay mèt li. Apati de ou fè jès la epi ou di yon mo. Kidonk, se kòmsi yon moun ki te voye yon wòch sou ou, epi ou menm w ap voye wòch la bak ba li. Nou kòmanse, nou la, nou la n ap pase mizè. Nou la difikilte sou chemen nou. Tout sa nou fè, li pa ale. Nou nan yon ti biznis restoran, gen de lè, nou pa vann anpil, ti sa n vann nan, m pa konn kote m met kòb la gen de lè. M rive West Palm vè midi, m vin la, Lekwèf, nan site Lekwèf kote yo peye bill elektrisite. M fè menm 30 minit pou m ka retounen nan restoran la, m pa ka konn kote pou m ale. La, restoran nan 1600 sou Dixie Highway a, mwen vin la, m pa ka retounen. Mwen rive ankò yon lè, m fin fèmen restoran. M rive nan Malelouka avèk Milita Rituel. M wè non ri yo, m ka li yo. Men m konnen kisa ki is, kisa ki wès. pa ka ale lakay mwen. Madanm mwen ale, madanm mwen ap rele, m pa konn sa pou m di l, m pa gen mo pou m esplike sa. Li p ap konprann li paske li gentan li menm gen twòp pwoblèm nan tèt li. M rete nan gas station, m fè anviwon 2 zèdtan a konbyen nan kafou a. M te chonje yon vèsè nan Labib ki di, si pye w egare de vrè vwa, pawòl ou, Senyè, s on lanp a mes pieds et une lumière sur mon sentier. M resite sa plizyè fwa, plizyè fwa, plizyè fwa, plizyè fwa. Plizyè fwa, plizyè fwa, m santi m vi, plizyè fwa, plizyè fwa, plizyè fwa, epi m vin konprann gon ti limyè k ap, on ti limyè nan espri mwen k ap jème. M di, priye, priye, on ti jan, m kòmanse vle antre nan mwen kounye a. Apati de la, m kòmanse, epi kounye a, m pa ko bon non, m pran machin nan. M desann li kounye a. Lè m rive nan Haverhill, m ap di, kounye a m ap resite, èske m sot konsa? Èske se adwat m konn vire oubyen se agoch? M pa ko still gen bon sans mwen. M vire, m chonje m di se agoch m konn vire. Epi m vire agoch. Lè m vire agoch, kou m rive nan kònè Haverhill avèk Lantana, epi m santi bon sans mwen vin sou mwen. Epi lè sa a, m wè kote m prale. E lè m rive lakay mwen, akoz restoran fèmen depi nan 9 è, kisa m wè k ap tann mwen? M jwenn yon bèt devan pòt la. Paske se ta men pòt la, gon ti rantre pou fè pou antre nan pòt la, apeprè 3, 4 pye. Bèt la la, epi men pòt la. Men m di madanm mwen vin anvan m. Si bèt la te la, madanm mwen t ap rele m. Kidonk, bèt la la apre madanm mwen fin rantre. Mwen rete nan parking lot la fè yon bon bout tan, fè yon bon bout tan, fè yon bon bout tan. Bondye ban m pouvwa, m mete men sou bèt la. E m sere bèt la. Nan demen maten, m te genyen yon frè m te gen randevou avè l k ap viv Orlando kounye a. Epi, li vini, li di l, nou bezwen wè yon posibilite. Èske nonm sa a se wòch li ye? Gen yon degre nan lafranmasonri ki è le 17èm degre, ki gen ladan ni lanj de lamò. Li di l, nou pral fè yon sakrifis. M ap bezwen yon pye bèf oubyen yon kabrit. Paske lè espri a vini, w ap bezwen ba l yon bagay. Se kòmsi w boukante avè l. Y ap fè seremoni, y ap fouye yon twou. Fouye yon twou. Pou m rantre nan twou a. Epi, okou seremoni an, pou yo rale m nan twou a, epi pou yo bay bèt la nan plas mwen. Wi, nou fin fè sa. Lè misye rive soti lakay mwen, misye rele, misye di, Frè Anéus, menm nan wout la la, m pa ka ale non. M di, frè m, sa w genyen? Misye di, se machin mwen an, se konsa. Kap, kap. Li di, Li di, m fin bay tout mo m genyen, wi. E poutan, li menm, li nan 30èm degre la franc-maçonnerie. Epi, m di, frè m, ou vle tounen? Ou vle tounen lakay la vin dòmi oubyen? Misye di, non, fò m ale. Pa fè enpridans. Si w vle vini, ou pa lwen. Paske mwen rete antre Haverhill avèk Joggo nan espas sa, sou Lantana Road la. Li fèk pral pran Haverhill. M di l retounen. Li di non, li pa retounen. M vin rankontre avèk yon frè mason ki soti nan Grande Loge, yon loj an Ayiti. Lè m rankontre avè l, li di mwen, se moun Petite Rivière de l'Artibonite tou. Li di m, frè m, apre m fin eksplike l tout pwoblèm mwen, tout traka m, m pa ka dòmi lannuit. Epi li di, w ap bezwen swiv mwen, pazapa. Li mete bòt nan pye l, epi l di, swiv mwen. E se lè sa a m kòmanse pran tout grad ke m pa t ko pran. Pou mwen, si la ka avanse avè m e ban m lavi. Lè m fin pran grad tanpliye, mwen dòmi, paske yo ba w yon rityèl, lè w fin pran grad yo, yo ba w rityèl, yo ba w mo de pas, yo ba w mo sakre, epi yo di w men kòman pou egzèse. Lè m vin lakay mwen, m priye, epi m wè de choz, gwo bagay ki rive nan mond envizib la. Gwo bagay. Epi misye di m, kisa w wè? M eksplike misye kisa m wè. Misye di m, si w pa pran byen, w ap pèdi yon twazyèm moun nan fanmi w. M di, kiyès li ye la? M kòmanse ap di, kiyès li ka ye? Paske kounye a la, moun ki te pi frè m nan, ti frè m nan isit, li gentan mouri. Manman m gentan tonbe deja nan menm kondisyon yo. Epi, m gen uit sè. M prèske pa gen kontak avèk pèsòn paske m pa wè Ayiti, m pa wè anyen. On jou m rete konsa epi m resevwa yon apèl. Li di m, se Aneus? M di wi. Li di mwen, se Ayiti m soti la, m vin nan yon komisyon pou ou. M di, ou soti komisyon, wi. Kiyès ki ba ou li? Li di, yon moun ki ba ou li. M di, ki bò moun nan jwenn ou? Li di m, èpòt la moun nan jwenn li. Li di, kot komisyon soti? Li di m, Pòtoprens. Men m santi yon move vibrasyon pandan moun nan ap pale a. Li di m, ou prè pou m ba w komisyon an? W ap vin pran l? M di, kite m rele w ankò. Byeneme frè e sè, nimewo sa te rele m nan, pou jiska mentnan, pa janm jwenn moun ladan l. E lè sa a, se te a yon zonbi m t ap pale. Lèzòm tèlman fen nan fè sèten choz. Lòm ayisyen. Ensi, m ap di kiyès moun, petèt paske m pa konn aktivite. Yon sèl frè m te genyen, li mouri. M gen uit lòt sè. Paske manman m fè anpil pitit, li t ap bat pou l gen gason. Epi se mwen l fè kòm premye gason. E se poutèt sa yo rele m Espérandieu. M a vin sou sa nan yon lòt lè m ap temwaye de. Epi m di, kiyès li ka ye? Paske m pa gen kontak avèk pyès lòt sè m yo. Ki moun li ka ye? Lè loj la fèmen, epi yo di, Bagay yo ki la a, tout bagay ki te fòme loj la, yo pran yo ale Brenton, epi yo rekonstitye loj la, yo bay yon lòt venerab li, epi yo fè apèl avè m pou m kontinye mache nan loj la. Men lè sa a, venerab ki te la a, ki t ap fè m mal la, pa la ankò, li nan legliz lòt bò a, ap chante alelouya, epi tèt mò l anba li, eksetera. E pandan moman sa a, li tou fè dans le monde invisible yon kòmandri. Venerab la fè yon kòmandri. Paske li genyen yon tèt mò ki se espri prensipal, li gen manman m, li gen ti frè m lan, li gen frè m te di w lè m t ap goumen avè l, m santi espri l ap pran fòs ki tonbe a. Epi l fè sa yo, epi li mete espri ki nan tèt mò a, paske espri tèt mò a. Lè m ap pran grad, frè ki te di m chak kote m mete pye w, mete pye m nan. Paske li te fè espri a nan yon grad 30èm li menm. Te fè antite a nan grad 30èm. Frè ki te di m chak kote m mete pye w swiv mwen an, lè m ap pran grad, espri a bezwen, li bezwen konnen nan ki nivo m ye. Gon bagay nan masonri rele tuilaj. Li vin tuile w, sa vle di, li vin fè yon egzèsis li ye pou w ka di l nan ki nivo ou ye. Paske lè sa a, nan masonri, lè moun nan bezwen fè w mal, li bezwen konnen nan ki nivo li ye, paske li pa bezwen pase twò ba. Li bezwen fè si ke si se mèt mason ou ye, si l ap fè w mal, si se an 18èm li vle fè w mal la, oubyen yon 24èm li bezwen fè w mal la, lè sa a li gentan konnen ou pa nan nivo sa a, gen espri ou pa ka dirije. Li fè kòmandri a, epi, pa le fè ke anpil lòt moun, gen frè ki nan loj la ki gen jèn pitit li tonbe mouri. Loj la dekonstonbre. Epi, yon lè, venerab la di, avan l kite loj la, li di, m regrèt moun te inisye yo, m pa t pran nanm yo. Pandan inisyasyon yo, li te ka pran nanm yo. Si l fè venerab pandan 3 zan, si l inisye 100 moun, li te ka pran 100 tout, pran nanm 100 tout moun sa yo. Piske venerab la rive nan yon nivo, li genyen yon kòmandè ki se espri prensipal la, yon jèn gason byen pòtan, m pa konn kòman l te mouri, men m wè l, yon jèn gason jèn, jèn gason klè, ke m pa rekonèt. Sa k fè m wè l, se paske li voye l vin ban m lanmen, vin ban m atouchman, pou w ka konnen nan ki nivo m ye, pandan frè a ap vwayaje avè m lan. Li fè kòmandri a, e l pè pou lapolis, yon jou, ta vin frape pòt lakay li, swa FBI, pou yo mande l kot rès kò a, lè yo jwenn tèt la nan men l, li fè yon antite, li fè l yon òganizasyon non-profit, e li rele l Kòmandri Sen Silpis. Sou Google la, m pa konnen si l toujou aktif, men li egziste avèk Eta de la Florid. M pa konnen si tout moun ki fòme òganizasyon avè l konnen sa k pase, sa k, what's going on. Men youn nan bagay m si, gen twa moun ki ta dwe, gen de lòt ki avè l ki ta dwe konnen. Youn ki rete Margate, lè l te fè sa, se avè l li te fè espri a, li te sa yo rele maître des cérémonies de la loge. Se yon moun ki responsab pou sikile nan loj la pandan tout lè seremoni ap fèt. On lòt ki gen yon radio show plizyè fwa, li toujou ap voye pwen sou mwen. Pandan l ap fè radyo a, li di, Ayisyen ipokrit. Paske Ayisyen mèt pa ka dòmi nan nwit, li p ap kite moun konnen. L ap pale avè m paske l konnen m pa ka dòmi nan nwit. Glwa sa randi a Dye. Kounye a m dòmi anpil. Pwoblèm yo pa fini, men enkyetid ki te genyen m yo, angwas ki te anpare m yo, men kounye a m rive di tout a Jezi. Se Jezi te ban m vi a. Se Jezi te ban m vi a, si m mouri, ke m mouri. E se sa yo ki ke m debarase avè yo, ki ban m soulajman. Paske m t ap goumen. Chak kote m pase, se yon pwoblèm. Chak kote m pase, se peripesi. Si m al abite, lè m fin pèdi kay mwen an, byeneme, m fè 13 an abite nan yon kay. E pwoblèm, difikilte, bagay sa yo. M gen yon bil dlo k ap vini 20 dola 70 cents chak mwa. Twa chanm kay, mwen ak madanm mwen sèlman t ladan l. Epi, pwoblèm patou, ap goumen, ap vire. Epi m di madanm mwen, nou kòmanse gen pwoblèm ekonomik. Bagay yo pa bon. Ou konnen, m ap ba w responsab bil dlo a pou peye 20 dola 70 cents. Si w konn se yon randevou yo genyen, li pa janm pi wo, li pa janm pi ba. Madanm mwen di m non. Li menm pou kont li, chaje ak pwoblèm. E sa m ap di w la, byeneme, m pa blèm li non. Paske se pa li. Se tenèb la ki te twòp pou li. Li di m, li p ap pran l, e tan l pran li, li pito kite kay la, l al dòmi kay sè l. Enben, kite m fèmen. Ebyen, chak pwoblèm mwen genyen, anpil difikilte. Chak kote m pase nan travay, m pa ka reziste. A chak fwa l ap pike, pike tèt paw a, mwen m gon bagay m ap fè. E konsa, sèten travay vin idantifye m, se kòmsi yon vanpi, oubyen yon lougawou, yon witch. E nan dènye travay mwen genyen an, paske kèlkeswa kote m ye a, m toujou gon yon mouvman m ap fè. Men se an tèm de defans, paske y ap pike tèt la e m ap santi, swa nan kè mwen, m ap santi yon doulè, yon bagay kèlkonk. Epi, m pa kapab ankò. Lè m santi mond la, ak tout sa k ladan l, ap keve, ap tonbe sou mwen. E finalman, 9 novanm dènye, mwen remèt kwa a, mwen di tout a Jezi. Apre tan de premye jou m vini an, pastè mwen, bèje mwen, vle met ajenou nan pye m pou pran Jezi. Temwayaj la poko fini non, w ap tounen ankò, wi. Wi. Se te 7 novanm dènye. M pa t pran l. Pou 9, lè m retounen, m pa kapab ankò. M di, ban m Jezi. E jiska mentnan, Jezi sanble li p ap fè m defo. M di l p ap fè m defo paske mwen gen madanm mwen a 100%. Li p ap fè m defo paske jodi dimanch sa la, ou t ap wè m tout an nwa a yon chapo. Jodi dimanch sa la, pou m te monte vin jwenn venerab la la, se pa de kata non pou m ta trase nan mason pou m rive la. Gloire soit rendue à Dieu. Mwen vivan. Ke legliz kontinye ban m sipò pou lapriyè. Paske chak jou jiska mentnan, m ap di la yon bagay. Nan travay mwen kèlkonk. Ke priyè w kontinye klere lavi mwen. Ke Bondye. ki te fè m vin jwenn li an beni w. Ke Bondye de delivrans la ki te ki delivre m nan, li delivre ou menm tou ki gen lòt pwoblèm. Ke Bondye beni w ankò yon fwa. Nou pral priye pou li. Ou konnen pandan l ap temwaye, advèsè la p ap rete inaktif. Pa bliye non sa a, frè Aneus nan lapriyè. Men kounye a nou pral priye pou li. N ap mande l met ajenou, ou menm w ap kanpe. N ap lonje men sou li. M ap mande konpayon ministè ka moute sou chè a. N ap enpoze l lèmen. Amèn. Sa se yon temwayaj yo poko fini. Sa se premyè pati a. Gen toujou ki dèyè. Sa k dèyè yo plis enteresan. Men pandansetan nou p ap kite l ale konsa.